Hello guys, kòman nou ye? Bonjou tout moun. Jodi a la m pote yon ti mesaj pou nou. Nou konn sa l ye deja, se Marckendy Petitdor, lòm teknoloji pa nou an. M fè yon eksperyans, m fè plizyè eksperyans, men jodi a m vle pataje yon ti bagay ansanm avè nou dan le sans pou n pa janm kite yon move bagay yon moun fè nou oubyen yon move grenn ke nou kwaze sou wout nou fè nou vin yon move moun. Pa janm kite sa. M fè des eksperyans ansanm avèk des moun dan le sans ki montre w ke li se yon bon moun, li montre w ke li avè w, li montre w ke li kapab, sa vle di li avè w, li avè w a 100 pou 100, li montre w sa. Ok, e li montre w ke l avè w a 100 pou 100, li montre w ke li kapab sipòte w si w gon pwoblèm, li montre w ke li kapab sipòte w sou whatever pwoblèm ke w ta gen, fizik, sikolojik, materyèl, l ap sipòte w ansanm avè yo. But, men, se pa sa l ye vrèman. Se ke moun nan wè yon bagay nan ou, l ap eksplwate l, oubyen li menm li wè ke gon bagay ke l ka fè avè w, epi li itilize w pou l fè l, epi kou lè a rive pou l ba w kou a, l ap vire l ba ou l, epi l vire l ale. Alò, a chak moun k ap gade videyo sa jodi a, pa kite yon move grenn fè w tounen yon move grenn. Pa fè sa. A chak fwa w rankontre yon moun konsa, si w te konn fè sa a 60 pousan, fè l a 70 pousan. W ap wè kijan w ap gen plis. W ap wè kijan w ap beni plis. W ap wè kijan tout sa ke li menm li te eksplwate lakay ou, kijan w ap vin genyen yo o maksimòm. Alò guys, pa janm kite yon move grenn fè w detounen sou wout rèv ou. Ok? Ou ka toujou gen yon rèv, ou gen yon bagay ke w vle reyalize. Premye moun ou di l sa, l di, ah, ou fou monchè, ki bò bagay sa pral fèt la? Ou se si, ou se la, ou se lòt bò, baw, la ou gentan. Premye moun ou di l la, l di w sa. Ou gentan yon ti jan dekouraje. Men rèv la, kiyès ki genyen l? Li menm oubyen ou menm? Pa janm kite yon move kritik fè w detounen sou wout rèv ou. Pa kite sa fèt. Epi pa janm kite moun fè chwa pou ou. Ok? M gen sa pou m fè. Epi, prenons le cas ou gen pou deplase televizyon sa, mete l la, e paske se la ou wè l ap bon pou ou, e la w ap wè pi byen. Epi ou gen yon patnè ki vin lakay ou al di, yo, non monchè, kite tele a la men, tele a e la l ye, tele a e la pou l ye, l ap bon men. Di non monchè, la e lakay mwen. Sa se tele m, e se la m ap wè pi byen, se mwen sa m ap fè. Fòk ou aprann pran desizyon sa yo. Tankou sou wout rèv ou, sou wout lavi w, gen moun ki pral vle pou yo dirije vi w. Ya. Gen moun ki pral vle, swa se yon paran, swa se yon matant, swa se yon tonton, swa se yon mennaj, swa se yon madanm, li pral vle se li menm ki pou pran tout desizyon yo. Non, fòk ou mete o la. Fò w di non, sa se desizyon pa m, sa se desizyon pa w. Epi tcha. Sa vle di pa janm kite yon moun pran yon desizyon pou ou, kit online ki offline. Sa vle di m di w online nan, sa vle di moun nan parèt li di non se sa pou fè epi ou reflechi ou di kèt si misye di m sa pou m fè, m fè, m ap fè l vre. M pa di w pa swiv yon konsèy. Moun nan ka ba w yon konsèy, epi l di wi, konsèy sa bon, ban m fè l la pito. Men, pa al kite yon move grenn ki fè w fè yon move eksperyans imèn ansanm avè l, fè w tounen yon move grenn. Sa ditou pa, sa e toujou still pozitif, 100 pou 100, ok? Apre sa, pa janm kite moun fè chwa pou ou. M pote ti mesaj sa pou ou jodi a, se pou m kapab fè w konnen ke w ap toujou jwenn difikilte sou wout siksè w. W ap toujou jwenn yon pakèt difikilte sou wout siksè w. Men ou menm, ou gen pou fè chwa ant kontinye avèk kanpe. Ou gen pou fè chwa pou reyisi nan sa w vle ye a, oubyen pou kanpe pou pa reyisi. Ou gen pou fè chwa pou vin rich, ou gen pou fè chwa pou ret pòv. Epi gen yon otè ki di konsa, ou fèt pòv, se pa fòt ou. Men si w mouri pòv, se fòt ou. Sa vle di travay, tande guys. Travay e goumen, kontinye reve plis, Reveye je kale, reveye jeni ki anndan w lan, itilize estrateji ou menm ki tout pozitif, pa itilize estrateji negatif yo menm menm menm. Tout sa k pozitif, epi menm lè w pa reyisi ladan, ou tonbe yon fwa, releve. Ou tonbe de fwa, releve. Ou tonbe twa fwa, releve. Epi katriyèm fwa, w ap jwenn yon ti bagay kanmenm. Vize wo pou lè w ap desann, pou desann nan mwatye, oubyen w ap desann nan 60, 75%. Pa vize ba pou w ap desann, ou desann anba nèt. Ok guys, ciao ciao, se Mackendy Petitdor.